Nan lari a, li t ap mouri nan lari a. An se ou menm ki epa sove vi Louko? Yeah, e mwen pase, lè m tande bal ap tire, mwen rele Kòtèj, mwen di Kòtèj mwen sa k genyen. Men se ann rive, ann rive Kafou Pèy. Ann rive Kafou Pèy, lè m gade m wè nèg yo atè, lè m gade, m wè moun nan leve men konsa. Lè m gade m wè se Louko. M di, pa wè, m di mesye, ale! Lopital Sen Nikola avè l Sen Mak, mwen m ap ret nan Kafou a. Jiskaske yo mennen n ale, nèg yo vin jwenn mwen, di m lè m vin gade m wè misye pran bal tout nan tèt mwen. Malgre nèg la di se yon jounalis li ye, k ap travay nan pwofesyon l, mwen te di pa kat sa k rive l. E menm moun ki pa menm ka pale, ki pa menm ka gen radyo pou pale yo. La, nou menm la, nou ka pale? E moun ki pi dèyè yo? Wè la, wè konsa? Dèyè a se fann li fann fè, fann li fann. Malgre sa moun ap fouye tou, pou yo jwenn dlo, pa ka jwenn dlo. Men rèl sa yo m tande. M ap mouri, m ap mouri pou yo. E tou, yo poko menm panse mouri a. M poko ap mouri, Bondye poko ap pran m. Sa m ap fè, m ap fè l. Jan Desalin te fè l la. Li te gen tan pou l te fè l la, m ap gen tan pou m fè sa m gen pou m fè a. Apre m mèt mouri, depi tout moun mwen alèz. Mesye yo akize w kòm jwè, depite pwofàn, kòm se moun ki ta responsab ki mete w anfas yo. Sa w ka di avèk sa? Pwofàn, mwen pa konn pwofàn nan pèt nan penti. Mezanmi, yo di pwofàn ban m 1 milyon goud pou m fonksyone, pou m vini la. Non, nan 3 mwa, m ap fè prèske milyon goud la. M ap travay 1500 dola ameriken. Kote w ye? Nan yon mwa, gen mwa m pote 5 semèn, gen mwa m pote 4 semèn. Pou wè kòman m ap fè, èske m pa gentan fè paske ki ban mwen 1 milyon goud, 10 000 dola ban mwen, 10 000 dola ameriken ban mwen, gade paske m ap gentan fè l kòb yo di a. M pa kwè. Kri pèp la plis pase m, li plis pase pwofàn, li plis pase gouvènman an, li plis pase prezidan an. Se kri a m tande. Pandan prezidan an fè zòrèy li soud, li pap tande, mwen m tande kri yo a. Mwen vin la. Menm si se lajan m ki te depanse m te ale bò a. M te di manman m depi w fè m, pa mete kò sou mwen, mwen m gen pou m travay pou pèp. M pa bezwen okenn kandida, m pa bezwen eli pou anyen, pou okenn pòs. M ap travay pou m wè lakay mwen bèl paske jounen jodi a, lè yon moun soti nan dyaspora, kenpòt dyaspora soti Etazini, pou l fyè ke l vin nan yon peyi. Paske m vwayaje, je m, m pa gen lasi nan je m. Je m wè klè. M ta renmen lakay mwen konsa tou. Fonksyone pandan tout kote gen gwo biding, gwo bagay, gwo biznis k ap fonksyone a, lakay mwen dwe konsa tou. W ap wè yon bann peyi ta bezwen pran Ayiti. Poukisa yo bezwen pran Ayiti? Paske leta Ayiti, leta ayisyen. Monchè, pa gen leta ayisyen. Mesye yo akize w kòm moun fò souvan ki ale lòt bò an, ki al sou plantasyon diri moun yo, ou pran diri yo nan men yo, ou pran tout kòb nan men yo, sa w ka reponn avèk sa? Sa, m ap kite pèp la reponn kesyon sa. Pèp la ka reponn kesyon sa pou mwen, silvouplè. Se pa vre, bagay bandi yo fè, yo vle k ap pa fè yo. Yo vle k ap pa fè yo. Se pa vre, se pa vre. Anvan yo pran diri a nan men moun yo, yo fè pri avèk moun yo, moun yo peye yo. Yo pran 12 sak diri, epi lè yo fini, yo vin bay diri an. Yo pran 12 sak diri avèk tout cheval yo pran, mèt sa yo vòlè. Jis ki bò w ap rive avèk.